M tèlman resevwa anpil plent, m oblije kreye yon ti tan pou m al envestige sou dosye sa a. Donk, premye pwoblèm ki pase a Washington, kapasite dakèy lan, li piti, li pa kapab pran moun ki vini yo. Kounye a, lè moun yo vini, yo tonbe fè salte. Kote yo ye a, gen moun ki konn ranje, malgre gen kamera nan zòn nan wi, moun nan ranje kò li pipi a de nan do anba la. Se bagay yo terib anpil. Moun nan ranje kò li pipi nan ti koridò a. Kounye a ti kwen an tou sal, menm netwaye yo pa menm netwaye l. Kòmanse gen plenyen. Sa vin fè ke responsab yo o nivo anbasad la Washington, yo vin pran yon rezolisyon pou pa bay paspò ankò nan yon jounen. Kòmsi yo ba ou l nan 2 zè, ou annik ale, yo di w fè yon ti chita tann, yo pa bay li konsa ankò. Kounye a, kisa yo fè pou yo ka kòmanse rezoud pwoblèm sa a? Si w deplase w al fè yon paspò a Washington, w ap bay enfòmasyon pèsonèl ou, nan ant de 24 a 48 è, y ap delivre paspò a pou ou lakay ou. E yo fè l, si w wè ou ta fè l ou pa jwenn li, petèt yo al delivre w ke ou pa t la. Paske lè yo al delivre w, si w pa la, yo p ap ba w, yo p ap kite l. Yo ap retounen l nan anbasad la. Sa se premye enfòmasyon m pote pou nou. Ok? Sa se premye bagay. Dezyèm bagay. M pral montre n nan ki nivo nèg isi mechan. Talè ou wè m site non James Jacques, e pa paske m mechan, se paske m gen enfòmasyon e m gen evidans. E m ta sèlman renmen misye reponn pou l di non e pa vre e m avili l kòm vagabon. Se nèg isi gon jan, kou wè kounye a m di w m kanpe an kontratak. E son nèg ap di, oh, nèg yo ap manje w, nou mouri deja, nou tout mouri deja. E jan n ap viv Ayiti a n p ap viv, nou mouri deja. Ok, tande byen. Gen konsila Miami, Orlando, veritab skandal, veritab dezòd. Gon nonm ki te anbasadè nan Washington. Lè misye finalman kite anbasad la, misye kite anbasad la, li kite wi, li pati a plis pase 138 mil dola ameriken. Lajan pèp la. Sa fè 1. E sa t fè lè m wè yon pakèt jèn jodi a k ap vann mwen menm Theriel Thelus, Claude Joseph pou bon moun. M ri yo wi epi m tris pou peyi a wi. Menm nèg pa m wi nan ekip mwen wi ap vann mwen Claude wi. Claude se pi gwo malfèktè t pase nan sistèm nan kòm minis wi. Ou konn sa misye fè? Misye tèlman entèlijan, pou misye ka jere lajan pi byen o nivo ministè dè zafè etranjè, misye aranje l nan chak misyon yo, misye double frè de fonksyònman yo. Tout kote li mete moun pa l, li double frè de fonksyònman yo. TT k ap pale ak peyi a la. Ha, ou pa tande sa m di w la? Tout kote Claude Joseph mete moun pa l, misye double frè de fonksyònman yo nan anbasad yo. Yo rele m Theriel Thelus et fier. M vin konprann ke Ayisyen tèlman fasil pou nèg manipile. Ayisyen kòmsi tèlman fasil pou yo vire lòlòy yo. Se yon bagay ki grav. E la, li vin parèt difisil, prèske enposib, pou sèl ti mwen menm kanpe ap goumen kont yon ekip mafya ak Morvan. Nou pa sifizan. Fò n ta jwenn omwen 10 lòt nèg ki brave danje, ki pou chak kote nèg sa yo pase, pou gen moun ki kontinye denonse yo, detente yo, demaske yo. Claude Joseph, se youn nan pi gwo vagabon ki pase la kòm ministre des affaires étrangères. Se TT ki di sa. Premye sa misye fè, misye double frè de fonksyònman tout kote l mennen moun pa l yo. Sa vle di ke lajan sa, rès lajan sa, se lajan pa l, afè pa l. Pa gen pwoblèm. Dayè, se paske gen yon pakèt bagay k ap kache. Te gen yon skandal ki te gentan pete deja Washington. Kestyon tranzaksyon k ap fèt, etsetera. Gen nèg la k ap nan kouri toujou, wi. E sa t fè, nan dènye atik Miami Herald la, m pa wè anyen kòmsi ki kòmsi t nouvèl ladan l non. E sa t fè, m te wè yon pakèt Ayisyen ki t ap minimize yon pakèt atik ki t ap sòti nan peyi Kolonbi. Yon pakèt gwo medya trè respekte nan mond lan, m te wè yon pakèt moun k ap minimize yo. Apa, se menm bagay yo te di depi lè Jovenel mouri a wi, m wè Miami Herald di la jodi ankò. Plis pase 45 milyon dola ki ta gen pou wè ak kesyon dwòg, se li wi nèg yo t al pran kay Jovenel Moïse anndan an. Sa di, li klèman di Jovenel e te yon nakotrafikan li te ye wi. Ke w vle l, ke w pa vle l, ou mèt fache w joure, tire pye vole anlè wi, men se yon verite wi. E pa pou 100 rezon, se James Solage ou wè te devan ap di w DEA. E pa pou 100 rezon non. E m te pale n de misye, m a vin sou dosye sa. Kisa nèg yo fè ki fè Ayisyen Chili? Pa egzanp, pwoblèm Chili ki poze a, se responsab yo an Ayiti ki koz li, pou lenstan. Avèk nou, moun ki aktyèl anbasadè la, dam sa m kwè, paske lè m al ankete sou li, li poko oubyen l pa ta nan koripsyon m ap pale la a, paske l toujou voye dosye yo a tan, se nèg Ayiti, oli, sa fè kèlke tan la a, Chili sèlman te gen plis pase 14 a 16 mil paspò pou delivre. Kisa yo fè? Olye yo kite dosye yo Washington pou yo trete, yo voye yo Ayiti. On Ayiti t gen kouri tout tan. Kounye a dosye yo pase, jiskaprezan gen dosye Chili ki ankò an Ayiti. Gade yon peyi difisil mesye. Tande byen. Lè m al ankete m konnen kisa k pase menm paske m pa konprann. Kòman yon nèg di m ke l peye paspò l pou l gen 6 mwa, 8 mwa, 1 an li pa janm jwenn paspò a? Men rezon an lasosyete. Eske n konnen, ann ale nan Santiago pa egzanp. James Jacques, misye pati kite misyon an a yon dèt ki plis pase 200 mil dola ameriken. Misye pati kite misyon an a plis pase 2600 paspò konpatriyòt nou yo ke yo peye lajan yo e misye pa janm bay fè paspò yo. M site yon ka pou ou, James Jacques. Misye kite misyon an paske l pa konsil ankò, yo ranplase misye. Gen plis pase 2600 paspò konpatriyòt nou yo ki te nan men misye pou l te bay fè, l pa janm bay fè yo. Gen yon ka ki revòltan. Gen yon sitwayen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Misye gen pwoblèm nan zye, misye gen pwoblèm kat, kòman yo di sa, katarat? Misye gen pwoblèm vizyon. L al lopital, yo di misye pou yo opere l, fò l gen, fò l bay yon dokiman legal, fò l prezante paspò l. Paske l pa gen bagay, ou konnen, yo mande l paspò l. Misye, nèg la malad, li bezwen al fè yon operasyon nan zye. L ale l kou li ba, li peye pou yo fè paspò a pou li. Li peye an plis ekstrèm ijans. Ou lè yo di yon bagay ekstrèm ijans? Sa vle di, pi plis tan l ta sipoze pran, yn semèn ou de. Ekstrèm ijans. Yo pa janm bay malere a paspò a. Jiskaske misye pa janm ka fè operasyon an, l pèdi zye a. Gen kriminèl pase nèg sa yo? Di m èske gen kriminèl pase nèg sa yo? Jenn gason sa yo k al reprezante peyi a. Èske gen asasen pase yo? Epi w wè se nèg sa yo nan tout laprès, yo gen jounalis pa yo, k ap vin fè moun leson, k ap fè moral, etsetera. M pa di w, bon kounye a m wè Caleb la fin anraje nan tout rezo sosyal ap pale, ap fè moral wi. Caleb Desrameaux. Epi n sot voye l nan chanm depite a, li pa regle anyen non. Sa di Caleb, bon m di w frè m, ou sot pase la w pa regle anyen, se FIFININI wi. Nou menm ni Gary Bondlo, se FIFININI. Paske n sot voye w la pou al pran yon eksperyans ou pa fè anyen. Se sa bagay lan ye wi. FIFININI, paske w t ale deja w pwouve w pa itil anyen. FIFININI. Epi se sa. Se sa bagay lan ye. Tande byen. Ebyen lasosyete, kisa nèg yo fè? Imajine ke genyen konsila ayisyen, m kwè ki nan Gwadloup si m pa twonpe m. Lè m al tcheke ki voye dosye l la nan mwa novanm lan la a. Alòske lè m ap gade, m ap chèche detay, ou konn depi kilè gon seri de dosye ki nan men yo? Depi jiyè. Ann imajine ke yon sitwayen depoze depi jwen, jiyè. Kounye a, mwen sitwayen m depoze paspò m depi jwen, jiyè. Ou fè jen, jiyè, out, septanm, oktòb, epi ou voye l jiskan novanm. Jis reflechi kounye a. Sa di prèske 6 mwa wi. Se sa m vle n konprann wi. Sa di lè n pa ka jwenn paspò pou n konn kiyès ki responsab anpil fwa. Kisa nèg yo fè? Responsab misyon yo, yo manje lajan paspò a. Kounye a yo pa ka voye l vini nan Washington paske Washington pa pran l nan men yo a kredi. Men koze a. Sa di nèg yo manje lajan paspò a. Kounye a yo ap akize Washington ki pa vle livre paspò. Manti! Se paske yo pa delivre, yo pa voye fòm, paske kisa yo fè? Pou ou jwenn paspò a lè w fin bay li, nan kote ou ye nan peyi an, kounye a yo pran fòmilè la, yo voye li Washington, donk li ka pran ti tan pou l rive etsetera, men sa depan de lè yo bay li a. Men fòmilè a lè l vini, fò l tou vini avèk, e, kòman yo rele sa, e, chèk la. Fòk li tou vini avèk li. Ki di ke men tan paspò ou peye. Kisa nèg Sendomeng yo konn fè, sa yo fè yo menm? Te gon administratè ki te nan anbasad Washington nan, nèg yo fon konbinezon, voye fo chèk, pretèkstan ke yo peye, poutan chèk yo pa gen pwovizyon. Men sa t rele vòlò tande. Se sa t rele vòlò. Nèg yo fon pakèt chèk, Yo voye nan Washington pretèkstan ke yo peye, alòske chèk yo pa gen pwovizyon. Yo pa gen pwovizyon ladan yo. Tande wi! Enben, nèg yo pa ka delivre paspò yo, se paske yo manje lajan. Te gen yon dam ki te responsab yon misyon. Lè dam nan, lè pa egzanp gen nouvo pouvwa t vini, e Claude Joseph konnen sa map di la wi, li dakò koripsyon an, dam nan dwe plis pase 200 mil dola lajan paspò pèp la. Kounye a lè yo pa vle fè skandal bagay la ap trete bagay la li sou kote. Lè Washington fè anpil presyon, sa di kòb la la wi. Li sere kòb la paske te gen presyon sou Jovenel Moïse, panse ke Jovenel Moïse ap demisyone oubyen l prale, l pap rete. Kounye a l tou sere kòb sa pou si Jovenel ta tonbe epi l tou fon lajan. Eske wè kòman, eske wè kòman moun yo sadik? Eske nou wè kòman ayisyen kriminèl, kòman ayisyen panse? Kòmsi yo peye lajan paspò a, li sere yo nan bank li, paske gen manifestasyon kont Jovenel, li di tèt li, si Jovenel ale, l ap tou fè lajan sa a. Paske lòt pouvwa k ap vini an ka pa sèvi avè l, men l ap tou fè kòb sa a. Se pa nòmal. Kounye a, lè yo fè gwo presyon sou li, li voye yon chèk, li bay yon pati nan kòb la. Sa di kòb la te la. Kòb la te la. Kòb la te sere anba tete, men l te la. Se yon peyi difisil tout bon, wi. Se jisteman pou m di nou ke genyen plizyè rezon k fè n pa ka jwenn paspò lòske nou bay fè yo nan konsila yo. 1, se paske souvan misye yo pa voye dokiman yo vini a tan. Nan Miami pa egzanp, m pral montre w yon fòm de koripsyon. Gen yon dam ki responsab misyon an nan Miami. M pral montre n peyi a. Li gen ekip pa l k ap travay pou li. Lè w al peye paspò a, epi Yo, ou fin di bagay, tout dokiman, ou te bezwen paspò. Kounye a yo di w, Washington di se nan 6 mwa l ap bay li. Manti wi. Kounye a kou w desann ou prale, ou jwenn 2 3 raketè ki nan tou nan menm espas la ki di w ke non ou pa bezwen tann 6 mwa non, jis bay tan, nan 2 semèn w ap jwenn paspò a. Tout kote n pase n make men, se yon bagay grav. Nou pa ka viv konsa, se pa nòmal. Èske sa rive tou Chili? Gon nèg ki gen biwo li menm ki m deside non misye yon fwa m bliye non mouche. Pandan ke ou pase nan sirkui ou pa ka jwenn paspò a, paske gon nèg ki fè ajans li, ki mande moun yo konbyen mil peso, etc. Epi yo jwenn paspò nan 2 semèn. Igwe, Santo Domingo, Santiago ki kounya ki gon nèg ki fèk vin la ta sanble misye yon ti kras serye l menm. E misye genlè vin la l pa vin vòlò, e l ap redrese bagay yo e l ap wè si l a ede konpatriyòt yo. Nèg ki fèk vin Santiago la. E m kwè misye rele Jean Gardy Marius. Paske m pale avèk yon chèf ki di li wè misye parèt la l anvi travay. Men tout lòt ki t avan misye yo tout se vòlò. Ikonpri James Jacques. Plis pase 2600 paspò nan men James li kite yon dèt. Kounye a se nèg ki fèk vin la k ap wè si l a ede malere malerèz yo lòt bò a. Se pa kòman sa rele? Epi ou wè nèg sa yo kounye a yo nan lari. Nèg sa yo nèg pou ta mete yon kote ou machin pa frape yo. Paske se lajan pèp la. Se lajan pèp la. Paske kounye a lè nèg la dwe kòb sa li pran li kraze l, kiyès ki pral peye l? Se misyon an. Se ministè dè zafè etranjè. Ok, se yo menm ki pral jere kesyon an. Paske frè de fonksyònman, tout anbasad yo, yo gen yon kont ke yo depoze kòb la pou yo. Sa di si, pa egzanp, e sa sou Claude, si misyon sa te dwe gen 50 mil dola kòm frè de fonksyònman, li pase a 100 mil. Tout kote l te gen menm moun pa l yo. E sa t fè w wè misye fin la, li vin la kòm minis, epi l pap janm pòv ankò. Kounye a l ap pran yon pakèt ti tèt vid, pran pòz kounye a ap mache fè konferans, paske lajan l nan men l. E yo pa janm kesyone l sou sa. Yo pa konnen podyab. Se yon peyi difisil. E kounye a lòt pwoblèm ki poze nan zafè paspò a. Majorite teknisyen ki zafè paspò se Ayiti yo ye, pou m pa di tout. Se pa anbasadè a ki responsab paspò. Bon m pote presizyon sa avan m pran zanmi yo. Yon responsab misyon, yon anbasadè, li pa la pou l bay paspò. Nan anpil ti peyi yo sitou ayisyen yo panse ke anbasadè a li gen misyon l se bay paspò. Se pa vre. Misyon anbasadè a li ale o dela de bay paspò. Se pa li menm ki responsab sa. Gen yon seksyon nan anbasad la e ki pa jere pa anbasad la, ki jere pa le ministè de zafè enteryè. Fò nou aprann sa yo. Fò n aprann sa. Se pa anbasadè a t pa ba w paspò a. Gon seksyon nan anbasad la, seksyon sa li jere pa ministè de zafè enteryè. Ebyen se nèg sa yo, se la konplotay la souvan mare. Anbasadè a kapab toujou, kòm si rale zòrèy moun yo pou di yo a ba yon ti sèvis pi rapid etc. Men se pa yo menm kòm si ki gen dwa pou deside sou pa. Anbasadè a gen dwa vin fè yon paspò bon moun, yo deside ke moun sa pa gen dwa gen paspò. Paske se pa wòl anbasadè a, fò n konn sa. Kounye a lòt bagay ki poze. Lòt bagay ki poze. Pandan m ap pale, pral gen yon pwoblèm nan peyi a la wi. Alò, pou Ayisyen yo sitou. Aktyèlman gen yon pwoblèm de lank ki poze tou. Èske n konnen tout paspò yo, materyèl pwodui paspò a, e pa Ayiti l fèt? Machin ki fabrike paspò yo, se pa Ayiti yo fèt. Se pa Ozetazini non plis. Se an Almay. E konpayi k fè machin sa yo, Yo pa fè yo met la kòmsi disponib epi chak sa w fini w al achte. Non, non. Ou plase kòmand lan, ou di men kisa w bezwen, men pou ki kantite ke w ta renmen genyen l, e chak grenn machin sa yo prèske nan 200 mil dola. Prèske. Ou konprann? Fò m al chèche enfòmasyon pou nou. E pou nou m ap travay, pa vre? Nou mande m enfòmasyon, m al chèche pou nou. E pou nou ka konnen, paske gen anpil bagay ke nou p ap konnen lòt kote fasil. Pa egzanp, aktyèlman gen yon pwoblèm de pis. Kòmsi ti chip ki nan paspò a, aktyèlman menm Almay kote yo pwodui a gen difikilte pou jwenn ti pis sa yo. Sa vin fè ke, e sitou, m t ap pale a yon ansyen responsab ki di ke pou Ayiti, paspò ayisyen yo, yo pran antre 9 a 12 mwa pou yo pwodui yo. Sa vle di kisa? Anpil fwa ke n pa ka jwenn dokiman yo, se paske swadizan otorite nou yo, yo pa fè sa yo sipoze fè a tan. Se toujou a la dènyè minit yo deside. Machin nan pra, yo wè machin nan ansyen, olye yo chanje l, yo kite l la. Y ap kole l avèk epeng a bout fil a sèso. Jiskaske l pa kapab ankò. Alòske pou lajan nèg yo ap gagote nan peyi an, yo te ka achte 5, 6 machin san pwoblèm. Washington pa egzanp, ki gen plis mwayen, plis posibilite, poukisa yo pa ranfòse kapasite l pou l ka pèmèt ke paspò delivre pi fasil? Yo pa fè l. Paske se yon kesyon de takle m la, takle m adwat, se afè pa m, se moun pa m, lajan pa m, lajan sesi, epi peyi a n ap fini, Ayisyen yo menm nan kouri.